guys, sa k ap fèt? Jodi a, Ashlyn Family, Ashlyn Family tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Mwen tounen avèk bèl ti madam sa pou nou, ki se manman m, nou konnen l deja, li nan videyo m yo deja. Ok mes amours, jodi, m ap di nou mèsi anpil pou tout moun ki abòne avè m yo. Ou menm ki poko fè sa, m tou di w mèsi tou, m ap tann ou kounya la. Ou menm ki pral gade videyo sa, avan w gade videyo sa, bay videyo sa yon like pou mwen mes amours, e m ap tann nou. E Ashlyn Family renmen nou anpil, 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 mes amours. Ok mes amours, m pral kòmanse ak videyo a. Videyo jodi a, li p ap twò long, men se yon challenge. Challenge lan sa li ye, se ti noodles yo, ti soup yo, men li gen piman. Moun, men pa manman an, moun ki fin manje li avan an, li pa bwè dlo, li genyen. Men depi w bwè dlo, ou pèdi. Ou tande manman? Yes. Bon, pa salye moun yo. Hello, mes amours. Ok, timoun, nou pral kòmanse avèk challenge lan. Timoun, nou menm, nou menm ki poko fè pati fanmi sa, m pa konn sa n ap tann. Gen bagay k ap vini, mes amours, degaje nou abòne a channel la, like, pataje videyo, share avèk fanmi nou, zanmi nou, envite tout moun vin abòne avèk channel la, n ap jwenn bagay, mes amours. M te gentan filme yon videyo pou nou, mes amours, menm ke nou ta nan menm rad la, se menm jou a m fè videyo a. M te gentan filme yon premye videyo, m pa konn si m ap lage challenge lan anvan oubyen m ap lage lòt videyo m te fè a. Ok, mes amours, m pral kòmanse avèk ti tèt videyo a paske m p ap rete pale anpil. Ann ale, manman. Li cho, wi, timoun. Se sitwon, jenjanm, koka, zoranj. Epi ou mete yon ti dlo ladan. Ou brase yo. Timoun, pre kote pou manmi genyen tande baz. Okipe manmi, mwen k ap genyen. Pa m nan piche. Pandan gen pa piche. Bon, e ou te mete, ou fè pa m nan, ou fè pa m nan pi pike. M gen mete plis piman nan pa m nan. Fè pa m nan pi pike. Piman pa m nan pi pike, wi. Li fè rapid, li konnen li met piman, mete piman. Nou wè kote m ye, timoun? Ay, timoun, li cho. Yo tiye manmi jodi a plat. Manje m ap manje, timoun. E bon, li cho, wi. M gen te gen. Li pike. M soufle, m soufle. Manmi soufle, cheri. Gen lè boule. Ti manmi pa boule. Manmi soufle l, byen soufle. But mwen gen lè t ap mouri. Li fè m chwe. Li pike. Woy, timoun. Ap. L ap plen bagay li a, timoun, pou ka pase devan m. Men nou pral. Oh, ba. Timoun nou pa wè? Li plen kiyè la, gade pa moun entelijan. Ok. Pa gen pwoblèm. Mwen m prale dousman. Wè, timoun l ap genyen mwen timoun. Ah, li deja genyen. Wè, li pito brile pou l genyen m, wè. M pa brile. Wè, li brile, wi. Se pou m di nou mèt kwè m. Li pa konn manje vit konsa. M pa brile timoun. L ap montre m entèlijan, l ap vire. Peye pa m nan piman. Timoun, bouch mwen cho. Wè, wè, tèlman m bo legi, wè. Mwen menm. Lè fini li ban m plis manje. Li pran nan pa m nan, li pran nan pa l la met nan pa m. Se pa vre timoun, m pa koken nan eta sa. Wè, m ap ba l legi, wè, timoun. M kite ti kal pa m nan la, epi m ap tann li. Wè, m pran pi gwo kiyè pase l, men pa l la gentan fini, men pa m nan la. Timoun, si m rete tann li la, l ap pase kite m. A li fini avan. Nou fini ansanm timoun. M fini avan. Oh! Men tout espò la nou bon la, wi. M fini avan. Wè, li fè koken. M fini avan manman. Li gen kras, fè l dekrase bòl la. Men tout po la nan bòl la, mwen mwen. Mwen wè, mwen wè. Oh, oh. Tout po la nan bòl la, men. Wè, mwen m fini. Men, wè. Oh, m fini, mwen menm. M fini, m fini avan. N ap di kiyès ki fini avan lòt. Timoun anba videyo a kite kòmantè, n a di m kiyès ki fini avan lòt. E si nou ta renmen m fè yon pi bèl challenge pou nou avèk manmi, fè m konnen anba videyo a, timoun. N ap jwenn bèl bagay, di m kisa nou ta renmen m fè pou nou a manmi. Si m konnen nou renmen manmi, bèl ti manmi. N ap jwenn bèl, bèl, bèl bagay. Bwè ti dlo. Ou pèdi wi. Ou pèdi, ou pèdi, ou pèdi, ou pèdi wi. M kite w bwè dlo a. Ou bwè ti dlo. Ou te rete tann. Ou pèdi. Li cho. Ou pèdi wi. Ou pèdi videyo a. Ou pèdi, ou pèdi challenge lan. E mwen gen. Mwen gen fè kòmantè nan konn kiyès ki gen, kiyès ki pèdi. E mwen gen. Timoun, e la m ap met fen avèk videyo a. Anba videyo a, kite kòmantè pou mwen pou nou di m kiyès ki genyen nan challenge lan. Manmi pran piman nan pa ti piman timoun. Kiyès ki genyen? Mwen menm tou, li pike pou mwen. Mwen m fòse m te vle genyen jodi a. N a di m kiyès ki genyen pou m vini ak lòt challenge pou nou. E di m ki challenge nou vle, nou mèt ekri m, di m ki challenge nou vle timoun, m ap fè l pou nou. Ou menm, m ap tann ou, ou menm ki poko abòne ak chanèl la, degaje w fè sa, sa w ap tann, sa w ap tann. Ban m, ban m ba w minit pou w abòne ak chanèl la. N ap ba w minit. Fè kè manmi kontan. Fè kè, m ap wè si nou pa renmen manmi. Manmi ap pran plezi pou nou, m ap wè si nou pa renmen manmi. M ap ba nou yon minit pou nou abòne ak chanèl la. Wi, li gentan abòne ak chanèl la, gade, gade. Mwen menm di nou mèsi timoun, se ti videyo sa m te pote pou nou jodi a. M ap kite nou la, mes amours. Avan nou gade videyo sa, bay videyo sa yon like, mes amours, si nou renmen videyo a. E m konnen n ap renmen videyo a. Se sa fè m pote manmi pou nou. Si nou vle m toujou pote manmi pou nou, abòne a chanèl la. Abòne, envite fanmi w, zanmi w vin abòne a chanèl la, mes amours. Ok mes amours, m ap lage nou la. N a wè back nan yon lòt bèl videyo k ap vini, mes amours. Rete branche, n ap jwenn bagay. Sa w ap di? Bye. Ou di moun yo bye bye? Bye! Se Fam Ashline Family ki te la avè nou. Bye! N a wè back nan yon lòt bèl videyo.